Men m gen nenpòt 3 jou ak mayo sa la, menm dlo kò m pa ka touche. Sak pase tout abòne mwen yo, mwen espere ke nou anfòm. Pou ou menm ki tonbe sou chanèl la pour la première fois, nou sou Cindy Dorval Actualité. Jodi an la mwen pote yon ti videyo pou nou. Men jis avan mwen kite nou ak videyo a, map pran yon ti tan pou mwen remèsye chak grenn moun ki te abòne ak chanèl lan pandan semèn lan. Ou menm ki poko fè sa, mwen espere ke ou pral fè sa aprè ou fin gade videyo sa. Videyo jodi an, nou gentan wè de kisa mwen vin pale nou. San pèdi tan, map kite nou ak videyo a. Pa bliye bay videyo sa yon like e pataje l avèk yon. Ti efò pa lefò. Fon ti avanse, avanse m ka tande sa w ap di a. Mwen menm, yo depòte m pandan m ta pral travay. Salye moun yo. Salye pou salye moun yo anvan. Bon, bonswa. Mwen menm yo depòte m pandan m ta pral travay, m bliye pyès mwen lakay la, yo tou pran m, yo mete m nan machin, yo voye m tounen. Kounye a la aktyèlman la, m, ki jan zòn nan rele? Mibalè. Mibalè, m pa gen pasaj pou m ale lakay mwen. M ta renmen pou nou te ka ede m pou m jwenn kòb pou m ka peye machin pou m ale. Paske mwen menm mwen te Kap Ayisyen. M pa gen pèsonn isi an. Nan lari m fè m dòmi. Pa gen Ok, fon ti pale nou de tèt ou. E kijan ke yo depòte w. Fon ti pale nou. E ti bagay nan tèt ou a. Ou pa bezwen wont de dread la w gen oubyen gwo cheve. Paske nou menm nou pa jije moun nou menm. Mwen menm sa k fè yo depòte m pandan m ta pral travay. Pandan m pral travay m bliye paspò m lakay la. Kounye a imigrasyon t ap ranmase moun, yo annik yo tou pran m, yo voye m reba. Kounye a la mwen menm kot m Ayiti la kounye a m pa gen kote pou m ale. M ap soufri, m ap pase mizè, menm manje yo pa ban m manje. Menm manje m pa ka manje. Konprann m pa konnen pèsonn isi a la. Nan plas sa la m dòmi. Konprann? M ta renmen pou nou te ka ede m, pou m jwenn pasaj pou m ale lakay mwen. E anpil bagay m bezwen. E kòb pasaj pou m ale lakay mwen paske mwen te Kap Ayisyen. E ok, se kijan w rele? Mwen rele Nicolas Ezechiel. Nicolas Ezechiel, èske w kapab, ki kote w t ap viv Sendomeng? M t ap viv Santo Domingo. Santo Domingo. A kiyès ou t ap viv kote w t ap viv la? Avè madanm mwen. Ok, se kon ou pa gen pitit avèk li? M gen yon ti gason avè l. Men m konnen yo pa konnen si yo pran m. Paske travay m al travay, yo pa gon pèsòn ki rete menm kote avè m ki kay di sa lakay la. Ok, se konbyen tan w fè ap viv Sendomeng? M gen 5 an ap viv Sendomeng. Esplike moun yo sa k pase w la, di moun yo konsa ke se travay ou t al travay, anpi yo pran w, yo depòte w Sendomeng, ou pa gen pèsòn. Di sa an espanyòl. Ellos me deportaron porque yo no tengo mi pasaporte encima porque yo fui a trabajar. Entonces, yo estoy en Haití, pero yo no estoy en zona mía. Entonces, yo quiero mi pasaje pa que yo fui a donde yo vivo. Entonces, yo no tengo ayuda, yo quiero ayuda. Si usted puede. Egal, wow. Men ki kote w t ap travay? M t ap travay nan Frutel La Palma. Men poukisa w pa t sòti a pyès ou bliye? Paske yon manje m al achte, pandan m nan travay la, m mande pèmi. Entonces, migración estaba recogiendo la gente, me pone echa mano, me deportaron. Men, e kijan w ka tounen ankò? E pou m tounen la, pa ke yo vuelve pa allá. Ou mèt pale an kreyòl. Pou m tounen lòt bò a, e si m ta rele madanm mwen pou li ka voye paspò a pou mwen, pou m tounen. Men w ap tounen kanmenm? Aktyèlman la, m pa ka di m ap tounen paske m pa gen kòb, m pa gen posiblite. Ok, pou w tounen, sa w bezwen pou w tounen Sendomeng? Pou m tounen Sendomeng, fò m te ka gen paspò. Aktyèlman la, m pa gen paspò. M pa ka tounen. Pou m tounen, si m rele lòt bò a, yo vin avè paspò a pou mwen, paske m gen viza. So, konbyen jou, men, lè yo depòte w la, men kijan w fè vin tonbe Mibalè? M tonbe Mibalè paske yo mete m nan Bèladè. Yon ti patnè m ap esplike, li pran li mete m la nan estasyon Retonn nan. Kounye a pandan m ap esplike, li mete m nan komisarya, li di m pou m pale avè kòmandan pou m esplike l. Kòmandan, lè m rive nan, m ap pale ak kòmandan, li voye m nan lamèri. Lamèri a gentan fèmen. Kounye a, lè m retounen nan komisarya, yo di m dòmi nan sou palkè a. Paske yo di konsa gen de pafwa anndan konn cho. Ok, se konbyen jou ou gen w ap dòmi sou plas la? La m gen 3 jou. Men, Kijan w manje, kijan w bwè? Enben, m pran l konsa jan Bondye vle la. Paske, lè gen de pafwa, lòtrejou la, e ou menm ki te achte yon manje la pou mwen, paske m pa t gen posiblite, paske m pa rekonèt pèsòn isi an. Men ou pa jwenn pyès moun ki te ede w pou ta jwenn kòb pou tounen, pou ale Okap? Pèsòn. Ou pa mande? M mande, yo di yo pa gen posiblite. Men m gen nenpòt 3 jou ak mayo sa la, menm dlo kò m pa ka touche. Ou gen 3 jou a mayo sa? A mayo sa sou mwen la. M gen mayo la, ou vle m ba ou, ou vle m ba ou pou wè sou sa w vle ladan yo? Si w ban mwen l m ap pran l paske m ta renmen mache pwòp, paske m pa ta renmen mache m santi grav. Ou pa ta renmen kisa? M pa ta renmen santi grav. Lè w santi fò yo pale w, yo kritike w, paske mwen menm m pa abitye mache konsa. E pa nan sa l ye? Nan lòt la l ye. Ban m gade mayo, ban m gade kisa ki. Wi ok, men kisa aktyèlman la tankou ou bezwen ke, ou bezwen ke nou, m fè pou ou? Bon men sa m bezwen, kontwole, kontwole kote m ye a, konbyen pasaj ki, kòb ki ka al avè m, e sèl sa m bezwen. Ou bezwen al Okap? Wi. Men, mon mayo m fè w kado. Mèsi. W ap mete l? Wi, m ap mete l. Ou mèt mete l, paske w di. Anben ok, men sa m ap fè pou ou. Ou mèt met mayo a sou ou. Lè w fin pale m a di w sa m ap fè pou ou. M ap gade la men m konnen ap gen anpil kritik. Travay pa nou pa pou nou jije, travay nou se pou nou ede, e pa sa? Travay pa nou se pou kisa? Se pou nou ede. Pou nou ede moun. Nenpòt moun. Nenpòt moun nan. Hey. Moun anpil nan nou la poutèt nou wè cheve sa nan tèt li a la, se yon pwoblèm. E, misye pa benyen vre non. Ou pa bezwen, ok, mèt met mayo a. M ap, m ap, m ap, m ap. Ou pa menm di m ap bezwen a manti m ap ba w. Ou pa konn kote pou al benyen? M pa konn kote pou m ale, m pa konn kote pou m fè la, e la m rete rèd. Ou ka mande tout moun la nan zòn nan la aktyèlman la, yo youn menm pa rekonèt mwen. E a manti m ap ba w, lè w wè m menm rive sou wè plizyè fwa paske m bezwen pou m ale, paske m ap soufri. Men w konn ki mwayen pou ale Okap? Wi, m ap soti la, mwen si patwon an di pou m pran yon mawon pou sa, mete m ench. E la y ap touche m 200 dola. Ench lan mete m Sen Rafayèl, Sen Rafayèl mete m Kap Ayisyen. Wi, sa l di w la e sa wi. Anben, ou pa bezwen tankou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm tankou e sa ke m te di w sa, m te di w se pou m pale avè w, m pa ta ka jis bouk kouri sou ou. M dwe m pale avè w, ou wè jan m sanm frèt. Ou wè si se manti m ap ba w, m ap montre w papye. Ou wè se non pa m, e a non pa m sa e vre. Men papye yo ban m nan lè yo fè tèks pou mwen. Men non pa m. Se ki jan w rele? Nicolas Ezechiel. Nicolas Ezechiel? Wi. Ok. Sa se, wi a, Nicolas Ezechiel. Egal, se sa yo ekri. Se pa sou do papye a yo ban m. Lè yo fin foure bagay la nan tounen. Yo foure yon bagay nan tounen w? Wi. Yeah. Yeah, m pa kwè w ap bay manti non menn. But ou pa bezwen jan m di w la, ou mèt pran kouraj. E m ap ede w. Ou konprann? M pral mennen w nan otèl. M ap mennen w nan otèl pou w ka dòmi. W ap benyen. Ok, w ap benyen. M pral achte nouvo rad pou ou. M pral achte ti deyodoran pou ou. Aprè sa, m ap achte manje ba ou. M ap ba w kòb pou w ale Okap. Ok. M t ap enpòtan anpil. M ap ba ou, m ap ba ou. Ou deja jwenn li deja. M ap ba w kòb. M ap ba w 2 fwa kòb la valè pou w ale Okap. Mèsi. Ok? So pwoblèm ou ap rezoud. Ok mèsi anpil paske m pat gen Bondye yon ti dam ki priye pou mwen jodi an li di leve menm anlè si map asèpte Jezi li di jodi a e dènye jou Bondye ap fè banm benedisyon pou m ale lakay mwen e gras Bondye mwen remèsye Bondye paske li banm benedisyon an menm lè poko nan mwen nan menm. Ou prale ok m pral achte yon lòt pantalon pou ou m pral achte boksè pou ou e m gen lòt mayo la map baw manje wap nan otèl map mete w nan otèl wap dòmi. Apre sa, demen si Dye ve, w ap jwenn kòb pou w ale. W ap benyen demen si ou prale Okap. Anben ok, mèsi, m t ap remèsye w anpil. Non, ou mèt di Bondye mèsi. Remèsye Bondye. Mèsi Bondye. Paske l fèt pou ou deja. Paske l fèt pou mwen deja. Menm lè li poko nan men m, paske Non, li fèt deja. Mèsi Bondye, Ou mèt kwè m, ou mèt kwè m, li fèt pou ou. Li fèt deja. Li fèt deja, ou prale. Li fèt deja. Paske kòb ou bezwen pou w ale, m ap ba w 4 fwa lavalè l. Mèsi. W anfòm ok. So m pral mennen w nan otèl, m pral achte lòt ti bagay pou ou. Ou konprann? Ok, vini m al achte l. Vini m al tcheke pantalon pou ou. Ann ale. Mezanmi tout moun ki la, make glwa pou Jezi si w renmen travay sa. Bon bagay. Respè wi. Respè pou. Respè bòs mwen. Wi bòs mwen. Ale, men, chwazi yon bèl mayo. Ba misye yon bèl mayo, yon bèl pantalon a bako pou mwen, tande. Degaje w. Ah, misye gen pwoblèm nan vre. Li gen pwoblèm nan vre. Yeah. E, si w swiv li, w ap wè l gen pwoblèm nan. Pawòl li konvenk ou wè zye l ap fè dlo. E pa poutèt tankou cheve l bagay pou al jije l, ou pa konprann? Misye pa deplase vre, se sou plas la. Li pa deplase, se sou plas la. Depi avè menm rad yo k sou li. Li pale avè m plizyè fwa, m di, non l pa benyen. Paske wè lè l bagay la, move zodè kò a. Li pa benyen vre. M pral mennen l nan otèl pou l ka benyen menn. Mezire yo pou wè, mezire yo pou wè si yo bon. Pantalon an bon? Mezire pantalon an pou wè. Mezire pantalon an. Se gad yon travay mesye. Gad yon travay Bondye papa. Mezire pantalon an. Pran mayo a pou li atè a mwen souple. NBS tout moun ki la pataje. Ou pa gen boksè anba? Anben mete w alèz non frè m. Tout bagay ap anfòm pou ou. Mete w alèz frè m. Tout moun ki la ki renmen travay sa. Pataje l lage l nan gwoup. Lè w fin pataje l mete glwa a Dye. Tout moun ki renmen travay sa, pataje l make glwa a Dye. Aktyèlman la e pa mwen k ap fonksyone se Bondye k ap fè wout li. Wi m ap ba l manje aprè. Tout moun. M ap mennen l nan otèl, m ap achte manje ba li, lè fini ke m ap fè Dikris vin pran l demen maten. Mete l on kote. Pase moun Okap twò aji bon avè m. Ou konprann? Pou misye sot Okap. Ou konprann? Ou mèt tou kite pantalon sa sou ou. Tou kite nouvo pantalon an sou ou, tande. Tou kite nouvo pantalon an sou ou. Ou mèt tou kite l sou ou. Mete l non, mete l non. On ti ranje kò, ranje kò, ranje kò, ranje kò. Ou mèt annik plwaye sa bon sachè, tande. Pantalon an ka tache? Li pa gen tou ladann? Eseye tache l non. Eseye, eseye fè l pou wè, eseye fè l pou wè. Menm si se ba ou m ap ba ou, men se yon bon bagay pou w pran, tande. Èske l ka tache? Gade tou a pou wè. Tonton, tonton, fè l gade pou wè tou a. Di fè tou a pou li. Si tou a pa ka fèt. Li kapab fèt ok. Anben ok, ou mèt toujou mete l. L ap tcheke yon jilèt pou ou. Tout moun ki la pataje l lage l nan gwoup m pral moutre yon bagay w ap sezi. Pataje l lage l nan gwoup. Y ap fè tou nan bagay la pou li. Atansyon wi tonton, atansyon pou pa bagay. Atansyon pou pa blese misye. Ou konnen bagay yo vini yon ti jan tou bagay, y ap fè tou, y ap fè tou a nan kote pou l bagay la. Atansyon tonton, atansyon. Kounye a fon ti antre ladann, pridan, trè pridan, pou pa blese l. Eseye bay li kounye a pou wè. Fè ti fòse l wi. Fon ti bay li toujou tonton. Nou salye tout moun. Tiwa, I told you I was gonna do 8K. La. Ok, se la pou wè. Ok, ou bon la. Gen plis mayo, m te ba ou a mache avè l tou. Ok? Apre ou pral achte yon ti deodoran. Pral achte yon ti deodoran pou ou, epi m pral mennen w nan otèl la pou w al benyen, tande. salye tout, nou salye tout 8000 moun ki nan live la. Bravo, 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 bravo. Nou bezwen 10 000 moun aktyèlman la. W ap ret a sandal nan pye w la oubyen w ap achte yon lòt sandal? Sa w vle fè? Hein? W ap kite sa? Hein? Hein? W ap chanje l? Ben chanje l non. Ou mèt pran yon sandal wi. Chwazi yon sandal k ap bon pou ou. Kòm m pa wè tenis la. Pase m pa wè tenis. Pase m pa wè tenis, m pa pran tenis pou li. Non, sa pa bon. Sa pa bon. Li pa menm. Li pa menm non. Mwen k ap ba w parèy. Ba l parèy. Sa pa bon pou ou non. Mezanmi mèsi a tout moun ki sipòte travay la, nou di w mèsi anpil pou sipò, ke Bondye ka kontinye beni w. Nou salye tout 8000 moun k ap gade nou la. Fon ti avanse pye w toujou non. Fon ti avanse pye w. Ou pa ka ouvè l, li ka ouvè l. Ou ka ouvè l, ouvè l. Mete lòt la nan sachè la. Ok. Nou pral achte yon ti deyodoran pou ou. Ba l yon lòt sachè m mwen. Tout moun ki la pataje live la, m pral moutre yon bagay w ap sezi. Wi, m ap achte yon lòt sentiwon pou li pi wo a wi. E? Non, ou mèt kite sa sou wi. Ou mèt toujou wè l. Depi l bon pou ou mèt kite l. Ou mèt achte mayo a mete l nan sachè a. Pou w ka gon mayo de rezèv, tande. Non, plwaye l byen, plwaye l byen. Non, non, non. Pa kite mete sou sa ki sal, sou sa ki sal yo. Ba l yon bagay ki pwòp. Ok, plwaye l pou li. Sa ap bon pou ou, frè m. Pa gen pwoblèm. La, m pral achte yon boksè avèk yon ti deyodoran. Ranje mayo a pi byen. Nou pa gen boksè, m pral tcheke boksè pi wo a. Ok, sa fè nou konbyen menn? Yon pantalon, mayo, sa fè M konnen w pap kraze m. Konbyen? 850? Tèt chaje. Ke mwen. Sa fè 850. Se m gen la. Hey! Konbyen sandal la? 250, ok. Misye pa, misye toujou vann mwen yon ti jan miyò. Ok? M gade mwen nan valiz la. Ke mwen konsa. Fon ti avanse la non freo. Mwen kite mwen. La. Ban mwen. Ok? Ou alèz a sandal la, antre l nan pye w non, si w alèz avè l. Ou alèz avè l? Ok. Al tcheke boksè la. Tcheke 2 boksè pou misye la mwen. Wi, tcheke 2 boksè pou li mwen. Wi. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil, anpil, anpil. Ou renmen sa yo? Ou renmen sa yo? 800 kòman w di menm? Ok. Anfòm? E sèl kont? Konbyen ou genyen? Ok, men, kenbe sa, m ap ba w sa. Ok? M ap ba w sa, kenbe nan men w. Si w vle m pran otèl, m ap toujou pran otèl la pou ou. Ok? Ou vle m pran otèl la pou ou oubyen w ap degaje w pou kont ou? Ou vle m pran l pou ou? Ok. Ah, pa fè sa, man. 2, 3, 4, 5. 1, ok. 2, 3. Ou konn kòb ayisyen an? Ok, konbyen sa ye? Ale, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sa fè 2000. Ok? So, m ba w 2600 dola. Ok? So, ou gen 2600 dola nan men w. Ok? 2600 dola l ap mennen w ale depase. Pou w ale Okap. Kounye a la, sa pou w fè? Si w vle nou menm, si w vle se nou menm ki mennen w nan otèl, w ap annik tann sou plas la. W ap annik chita kote nou prale la. Pandan n ap pale avèk moun nan, lè nou fini, nou pral depoze w. Èske w vle nou menm mete w nan otèl? Demen si pou n al depoze w nan kote pou w ale a, oubyen ou menm ou vle pou w chèche yon kote pou tèt pa w? W ap chita la pou n al depoze w. Anben oke. Ou mèt annik chita swiv nou kote nou ye a. Oke? Oke tonton. Men, bay nèg gwo cheve a mwen. Misye.